Frè m avèk sè m yo dans le Seigneur, nou salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ. Nou rann glwa a Letènèl pou yon lòt jou li pèmèt nou kapab wè maten an. La Bible dit, c'est ici que l'Éternel a fait, qu'elle soit pour nous un sujet de joie et d'allégresse. Se pou nou rejwi nou nan jou sa a, paske jou sa a se jou Letènèl fè menm. Sa vle di, se pou nou rejwi nou toujou dan Lesenyè. An depi de tout sa nou tande, an depi de tout sa nou kapab wè, an depi de ensètitid ki genyen nan vi sa n ap mennen kounye a, nou sèten ke nou genyen yon Bondye ki vivan. Nou sèten nou gen yon Bondye ki gen tout kontwòl. E Bondye sa a, se li menm ki Papa nou. Se li menm n ap swiv la. E se li menm ki gen kontwòl tout lavi nou. Mwen ta renmen nou konprann e apresye pawòl de salmis David. Li di, Mwen moute kabann mwen, mwen dòmi. Mwen reveye, se paske mwen gen yon Bondye k ap veye sou mwen. Donk, byeneme, an tout sa w te kapab fè, nou kwè prezans Bondye nan lavi w se sa ki pi enpòtan. Se poutèt sa maten an, mwen ta renmen nou dechaje nou de tout sousi, pou nou konnen jounen sa a, oubyen lè sa a menm, se lè pou nou mete apa pou nou adore Mèt nou an. Nan Jan chapitre 4 vèsè 24, Jezi di ke moun k ap adore m nan, li dwe adore m an espri e an verite. Sa vle di, se pou nou konekte, se pou nou gen yon bon relasyon avèk Kris la. Se poutèt sa m ap envite nou jodi a, pou nou pase yon bon moman ankò nan adorasyon. Nou konnen se vre, pòt legliz yo oubyen pòt bilding yo fèmen, men nou kapab rejwenn gras a teknoloji ki egziste kote nou ka yonn avèk lòt kapab toujou adore Bondye. Pa bliye, legliz la se ou menm, se pa pòt yo, se pa bilding yo. Legliz la, kote w ye a menm, ou reprezante legliz la. E maten an, an nou fè kè nou kontan. An nou rejwi nou ansanm dan le Senyè. Donk, pou nou dedye jounen sa a, nou prale kondwi nou dirèkteman dan lapriyè. Etènèl Dye pwisan, adorab. Pè etènèl envizib, kreyatè de tout linivè. Ou menm, Senyè, ki pa janm chanje, ou menm depi kòmansman an, ou rete Bondye. Ka ou di nan pawòl ou, ou se menm ki te la yè a, se ou ki la jodi a, e se ou k ap la pou toutan. Mèsi pou favè ou fè nou, ou pèmèt nou reveye maten an. Mèsi pou gras ou akòde nou, ou pèmèt chak pitit ou yo kapab kanpe ankò pou wè on lòt jou parèt. Nou priye w Senyè, mande w padon pou peche nou yo, padon pou peche legliz la, padon pou peche ki ap fèt nan monn sa. Nou mande w padon Seyè pou pitit ou yo sitou ki ap wonje dan le peche. N ap mande w Senyè netwaye yo e mete yo nan kondisyon pou yo kapab adore w, paske Senyè se ou menm sèl ki gen pouvwa pou pirifye. Maten an, Senyè, nou vini devan ou avèk kè nou brize, kontri. An depi de tout ensètitid sa yo n ap genyen nan monn sa, men nou vle, Senyè, pran kouraj, paske nou konnen ou gen repons pou yo tout. Papa, netwaye nou e transfòme nou e fè nou sanble avè w. E ke maten an, Senyè, tout adorasyon, tout lwanj e tout sa nou va fè va kontribye pou fè lwanj pou ou e ke wayòm ou kapab avanse. E nou menm, Senyè, an retou, nou santi nou va beni. Nou konte sou ou, Senyè, nou konnen ou va fè plis ke sa nou mande w maten an, avèk sa nou kapab imajine, o non de Jezi. Amèn. Amèn. Gras Bondye avèk nou, e yon lòt fwa ankò, se yon privilèj pou mwen pou m prezan avèk nou maten an, nan sèvis nou ankò. Nou pral fè lekti maten an, se nan Sòm 41. Mwen pral fè lekti sa an kreyòl. Psalm 41, that's where we will be doing our reading this morning. And if you have an English Bible or a French Bible or some other language, you can follow with us while I do the reading in Creole. Sòm 41, Sòm sa a, se yon lapriyè pou mande Bondye gerizon, e se wa David ki te ekri sòm sa a. E nou pral kòmanse konsa. Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo! Seyè a va delivre l lè l nan tray. Seyè a va pwoteje l, li pap kite l mouri, l ap fè l viv ak kè kontan sou latè. Li pap lage l nan men lènmi l yo pou yo fè sa yo vle avè l. Senyè a va ba l fòs lè maladi fè l pran kabann. Senyè a va ba l gerizon lè li malad kouche. Mwen menm, mwen te di, Senyè, gen pitye pou mwen, geri mwen, paske mwen te peche kont ou. Lènmi m yo ap pale mal, y ap di, Kilè l a mouri? Kilè y a bliye l? Moun ki vin wè m yo, se yon bann ipokrit. Se ranmase yo vin ranmase tout kalite move nouvèl. Sòti yo sòti, yo pwonmennen rakonte yo toupatou. Tout moun ki pa vle wè m yo mete tèt yo ansanm pou pale nan zòrèy sou mwen. Yo kwè m fini, nanpwen remèd pou mwen. Y ap fè yon pakèt vye lide sou mwen. Y ap di, Misye kondannen, kote l kouche a, nanpwen leve pou li ankò. Ata pi bon zanmi m nan, moun mwen te fè konfyans anpil la, moun ki te konn manje nan menm plat avè m nan, ata li menm, li trayi m. Men ou menm, Senyè, gen pitye pou mwen. Mete m sou de pye m ankò, pou m ka ba yo sa yo merite. M a konnen ou kontan avè m vre si m wè lènmi m yo pa banboche sou do m. Wi, w ap soutni m, paske mwen pa fè anyen ki mal, w ap fè m kanpe la devan ou pou tout tan. Ann fè lwanj Seyè a, Bondye pèp Izrayèl la, ann fè lwanj li pou tout tan. Amèn. Se vre. Amèn, amèn. Mèsi frè Junior, frè m avèk sè m yo. Donk si ou fèk branche, oubyen ou fèk jwenn nou, nou vle fè ou konnen ke ou konekte dirèkteman avèk legliz du Nazaréen de Grand Rapids e enklizivman legliz Nazaréen de Lansing. Avèk tout frè nou, avèk sè nou yo ki patou dan lemonn, espesyalman nan Mexico, nan Florida and nan Bahamas. Nou vle fè w sonje ke an depi de sitiyasyon n ap viv kounye a, nou genyen yon asirans, nou gen yon fèmte, nou gen yon Bondye ke n ap sèvi ki vivan. Kisa nou kapab di avèk tout bagay sa yo? Si Bondye pou nou, ki moun ki ka kont nou? Se pou nou, se poutèt sa mwen envite w nan lè sa, nou prale adore Lesenyè. N ap adore Bondye avèk tout kè nou. N ap adore Bondye avèk tout nanm nou. N ap adore Bondye avèk tout lespri nou. An nou envite Maestro René, li menm ki prepare adorasyon sa pou nou maten. Okenn. Frè m ak sè m yo, nou kontan maten an pou nou nan prezans Bondye. E kote w ye maten an pandan w ap adore, pase w te leve men w anlè pou di Bondye mèsi, paske li menm ki merite tou sa. E moman sa a, an nou konsakre nou menm sèl a lapriyè. E pa tande yon vwa yon moun k ap priye, men ou menm, tande vwa, pale ansanm avèk Kris nan moman sa a. An nou pran moman sa a pou nou konsantre nou devan Bondye. Ann al lapriyè. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Nan moman sa a, Senyè, nou vini devan w avèk tout kri nou yo. Men nou, Senyè, nou vini devan w jan nou ye a, Senyè. Ou di vin jwenn nou. Tout moun ki chaje e bouke, fatige, ou va ba yo repo. Maten an, nou bezwen yon repo nan men w, Senyè. Nou santi nou bouke, Papa, men nou gen yon espwa. Lè nou santi nou dekouraje, nou pa wè kote pou nou fè, men ou di nou nan pawòl ou, leve zye nou anlè e ke nou va konnen gen yon Bondye ki la, li menm ki te la yè, jodi a e pou tout tan, li p ap kite nou menm sèl. Se asirans ke w ban nou chak maten an, ki ankò lè kretyen k ap chèche ou an espri e an verite. Bondye, Papa nou ki nan syèl la, maten an nou kriye devan ou pou fanmi frè Josué. Kote Jessy li kouche sou kabann lopital, Senyè. Nou konnen ou menm ki yon Dye de restorasyon. Nou ap mande w tanpri restore li, Senyè. Nan lè ke w vle, Senyè, ke w kapab. Nou ap mande w yon sipò espesyal pou fanmi sa, Senyè. Ou konnen bezwen yo nan moman sa, Senyè. Anyen nou pa ka fè, men ou menm, nan omnisyan ou, nan omnipotan ou, nan omniprezan ou, ou kapab, Senyè, ale touche yo, vizite yo, Senyè, nan moman sa. Osi nou leve Sister Senta devan ou, Senyè. Ou konnen maten an, sa l ap andire. Nan feblès li, Senyè, nou ap mande w ba li yon konfò espesyal. Ba li fòs, Senyè, afin ke pou l kapab kanpe toujou. Nou lage yo nan men w, Papa. Ou konn bezwen nou chak maten an ki sou panèl sa a. Ou konnen bezwen nou chak, Senyè. Gen moun ki pè prezante pwoblèm yo devan w. Men ou di, doulaj ke w kapab pote yo ba ou. Senyè, men nou maten an. Leve chak fanmi maten an devan w, Senyè, espesyalman fanmi pastè e komite legliz lan, Senyè. Ak tout fanmi yo, tout frè, sè nou yo, di kote de Bahamas, nan Mexico and Florida, nou leve yo devan w maten an. E Minnesota, Senyè, ou va kenbe nou, nou tout ki desann maten an. Nou gen espwa, Senyè, w ap leve nou an dinite. Ou menm ki te la yè, jodi a, e pou tout tan. Ke w renye, Senyè. O Éternel Dieu Tout-Puissant, je ne mourrai pas, je vivrai pour raconter les œuvres de l'Éternel. Avèk espwa sa, Senyè, men nou chak maten an. Tande kri nou, Senyè. E chak frè, chak sè ki mete ansanm pou nou kapab gen sèvis sa, Senyè. Ke Sentespri ou toujou ajoute sou lavi yo. Ba yo yon konesans, Senyè, plis toujou pou nou kapab konnen kòman pou nou e mete men ansanm pou nou chèche ou. Men nou maten an, nou pa bon, nou pa diy, Senyè. Men avèk ou menm, ke nou gen espwa, Senyè. Nou ap pote viktwa sou tout sa ki anpeche nou avanse, ke yo tout alatè maten, o non de Jezi de Nazarèt. Ke nou konnen ou kapab, Senyè. Touche nou. Mesaje ou ki gen pou pale, Senyè, ou va wen li avèk Sentespri ou. Oh, alelouya. Mèsi, Papa. Mèsi, Senyè. Ou te vin jwenn nou maten an. Men nou, Senyè, ke ou transfòme nou, Senyè, nan fason pa ou. Dezabiye nou maten an, Senyè, ke moun nou ye a, afen ke pou pawòl ou kapab chanje lavi nou, transfòme nou, Senyè, pou nou kapab pwoche bò kote ou avèk yon temwanyaj vivant. Touche chak fanmi maten an. Nou priye w, Senyè. O, alelouya. Ou konnen nou maten an. Ou konn bezwen nou chak maten an sou liy nan, Senyè. Pa kite nou mache tèt bese. E ou di moun ki bese tèt yo, ke ou va leve yo nan sitiyasyon k di yo, ou va pase avè yo byen wo, Senyè. Men nou maten an, pale avèk nou nan moman sa, Senyè. Touche kè ki brize maten an. Gen moun ki santi yo imilye nan sosyete a. N ap mande w tanpri, ou va pase avèk yo. Ou te voye inik Pitit ou a mouri, se pou nou te kab gen lavi etènèl, se pou montre kòman ou renmen nou. Bondye renmen w maten an. Ou menm ki pa gen pèsòn, Bondye renmen w. Oh, alelouya. Mèsi, Senyè, pou gras enfini ou. Tout sa ke nou va fè maten an, Senyè, se pa pou bay tèt nou glwa, men se pou ba ou glwa, onè ke ou menm sèl merite. Tanpri, gade nou, dirije nou, Senyè. Nou priye w maten an, se pa an kalite moun ki bon, men nan non presye Pitit ou Jezi, li menm ki merite glwa, li menm ki merite louwanj pou tout tan e pou tout tan ke nou priye w, o non de Jezi. Amen. Amen. Amen, amen. Nou rann Bondye glwa e nou di Bondye mèsi pou tan sa. Donk, frè m avèk sè m yo, nou konnen lapriyè se nouriti nanm. Nou pa kapab viv san lapriyè. Nou kwè maten an ke tout sa nou kapab fè e tout sa nou kapab di, li depan sitou de relasyon mwen menm, de relasyon ou menm, de relasyon nou tout avèk Bondye. E m santi m ta renmen ke nou chak k ap swiv la, gen anpil nan nou ki chita devan kamera nou, gen anpil nan nou ki sou kabann nou, gen ki nan machin, ou dimwens genyen ki nan travay. M ta renmen nou pran yon poz nan moman sa. Pou nou repete menm pawòl David di yo. Regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternel. Regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternel. Regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternel. Seigneur, men pitit ou yo. An nou jwenn, antre nan yon lòt dimansyon pou nou konekte avèk le Seigneur. Antre nan yon lòt dimansyon pou nou santi prezans Bondye nan lavi nou. Kite Lespri Bondye ranpli nou, kite Lespri Bondye pale avè nou. E konsa, nou va fè wout Bondye vle li fè avè nou. Ann nou ouvri zòrèy espirityèl nou pou nou kapab tande vwa Bondye. Menm jan avèk Samyèl, pou nou kapab tande lòske Bondye pale avè nou. Pou nou kapab wè revelasyon yo. Pou kapab akonpli nan lavi. Senyè, ede m mentni relasyon sa a mwen gen ansanm avè w. Mande pou tout sa. nou tande. Pa kite nou dekouraje. Moun ki malad, Senyè, ba yo lagerizon. Moun ki dekouraje, Senyè, mete ankourajman nan yo menm. E mete nou sou de pye nou ankò, Senyè. Fè nou santi ke ou la, ou manifeste prezans ou. Amen. Amen. Alelouya. Mèsi, Senyè. Ann nou fè plas avèk sen nou yo pou anons yo. Amen. All right. Good morning, everybody. We welcome you this morning to Grand Rapids West International Church of the Nazarene. I hope that you all are having a splendid morning and enjoying the worship and the prayer and the kind words. We give God thanks for the opportunity for us, the children of God, to meet like this. Scriptures 1 Peter 2:9 reminds us that we are a chosen generation, a royal priesthood, and a holy nation, a peculiar people, that we should shew forth the praises of him who hath called us out of the darkness into his marvelous light. We thank God that he is with us no matter where we meet. Zoom is where we meet. So make sure that you invite a friend, a family member, and show them how to use Zoom and meet with us next Sunday at 11 a.m. for worship service. Early involvement with your child's education will promote future success in your child's growth. I know that we are all either in school already or preparing to get back to school, and parents are being involved in that as well. And we just ask that you do the same when it comes to children's time at church. Without you, it's going to be impossible for us to interact and get things done the way that it should be done for the children. Last week, there was an email sent out by me to each of the parents who do have children. If you did not receive that email, please contact myself, Pastor Joas, or Sister Daisy, and we will send that email to you. In that email, it lets you know that there are certain things that we would like your child to complete by a certain date. So there's one activity that we really need your child to complete and submit by September 6th, which is after next week Sunday. So you have one more Sunday and then you submit it. It is important that you get these projects or these activities done with your children, not only to enhance their learning about the Lord, but also to help to participate in our Zoom service. Since we are not together physically, these are certain things that we can get done in our own time and submit it so that they can at least be together online. So please take some time to read through that email, read through the calendar of events, and I look forward to all of the wonderful submissions that you and your child will submit September 6th. These emails will be sent out every month so that you know what to expect. As always, we ask that you pray for the Haitian community in Grand Rapids and in Lansing. We pray that you continue to pray for the government leaders. I mean, we ask that you continue to pray for the government leaders for wisdom during this pandemic, for the sick and infected, that God would heal and help and sustain bodies and spirits and contain the spread of the virus. We also pray that God would continue to protect us, including those who are essential workers, that we will have the same passion, energy, and fire as the early Nazarenes and church leaders. We pray that every Nazarene leader leads someone to Christ every year. And keep in mind, you can also be a Nazarene leader. We also ask that you pray for the following people: Marie Said's family, Sister Micheline, Marie-Ange, Jesse, Josué family, Setanet, Monfenelon, André and Marlène family. And may God's grace be over all the human race and all humankind as well. These are the prayers and the special announcements that I have for you. I hope that you have a great morning. Thank you, Sister Kathy. Good morning, everyone. I am so happy to be here again this morning and to be in the house of the Lord. This is another day, another Sunday, whereby we get to worship God, and I am glad that you joined us. So my announcements for you are as follows. Remember that service continues online, so we will meet on Wednesday at 7 p.m. for Bible study. And Friday, we meet at 6 p.m. for prayer meeting. While we meet for prayer meeting, remember there's also youth meeting at 6 p.m. So please send or encourage your young people, your youth, to join us also on Friday, where they too can learn the word of God. They're not in the prayer meeting, but there is a special place on Zoom where they can meet with the youth leaders. So please remember that. The ID remains the same. I want to encourage you as people of God to continue to participate, to continue to volunteer in events that we have. And an event that we have is to continue to clean the church. As long as the churches remain closed, they are still going to need some form of cleaning because you know that dust forms, and you understand when a space has been closed for a length of time, it begins to smell musky. So we would like to encourage you, if you are from the Lansing International Church of the Nazarene, please contact Sister Oneid or Sister Betty and let them know when you would like to stop by, if you want to find out when they're going to be there so you can be there also, please let them know. But we really do need your help. That's one of the things that we as human beings have to do. There's certain things we can pray for and expect miracles, but this one, we have to engage in it. In Grand Rapids, we also continue to clean the building. And you know, people of God, that we have embarked on beautifying the outside of the church in Grand Rapids. So remember that Kenny is in charge of this. He normally is here on Saturdays at 10 a.m. So if you are interested in volunteering your time, then please contact Fr. Kenny or just stop by at 10 a.m. to participate in efforts of beautification and efforts of cleaning. I want to remind you that because of the pandemic, we continue to meet online. We are concerned, or we take into consideration some of you, your concerns about being closed or being open. And I want to encourage you, if you do have a concern, please reach out to a board member or the pastor so that we can hear your concerns and we can meet your needs as we are able to. So if you're concerned about closing, if you're concerned about when we are opening, etc., please reach out to us. We can't address your needs if we don't know what your questions are, if we don't know what your concerns are. So please talk to a board member in Lansing or Grand Rapids, because it's our job as board members to help you as we can, or to lead you in the way that we believe God is directing us. I want to also encourage you to participate in sending us a video, a welcome, a word of encouragement of your family. We want to be able to stay in touch with you, and that's one of the ways we can stay in touch, when we see what's going on with you and when we see what God is doing in your life and in your family's life. It doesn't have to be something extravagant, but if you just want to reach out to the church and to greet them, please do so. If you want to talk about how God has kept you throughout this crazy time, we want to know so we can rejoice with you, because God is a good God and he continues to cover us with his protection. We've been reading Psalm 91, we've been reading Psalm 121, and I want to encourage you to continue to read those verses and confess them, sorry, these chapters, and confess them over your life. If you are born in the month of August, please remember that we will need those pictures so we can celebrate with you your birthday. So please send it to us by Friday this week so that we could put together something whereby we could recognize you and your family. And lastly, If you've missed service last week and no one told you, I just want to reiterate or remind you that Pastor Joas, based on the board of Grand Rapids, has been recommended to continue with us for 4 more years. So if no one told you, please, and you missed last week, please reach out to him and his family and congratulate them and tell them that we appreciate them for the work that they've been doing. So saints of God, I want to wish you a wonderful week, and I look forward to seeing you next week, Sunday, here at 11 a.m. Thank you. Amen. Yon lòt fwa ankò, frè m avèk sè m yo nan Lesenyè, lapè Bondye avèk. Mwen vle ekstenn remèsiman mwen bay nou chak pou priyè nou yo e pou koperasyon nou nan fason n ap mennen lavi nou nan Kris la. E mèsi pou sipò sitou nan èd nou yo pou nou kapab dirije legliz isit nan Grand Rapids Cornel Ransom. E n ap priye Bondye ke legliz sa yo kapab grandi espirityèlman e kantitativman. Nan Mak chapit 12, vèsè 41 rive nan vèsè 44 la, Jezi antre nan tanp lan avèk disip li yo. E pandan li nan avèk disip yo nan tanp lan, Jezi t ap obsève kòman anpil moun t ap mete ofrann yo. Ou konnen sa ki te pi enteresan an, se ke Jezi mansyone gen anpil moun rich ki mete lajan. Gen anpil moun ki mete lajan. E Jezi mansyone tou li nan obsèvasyon li an ke tout moun leve yo vin mete lajan. Tout moun vini pou kontribye pou travay tanp lan. E Jezi mansyone tou gen yon vèv ki vini avèk ti piti kras sa l te genyen an pou mete. Ann di vèsè a ankò, se Mak chapitre 12, 41, 44. Atansyon Jezi sou disip yo sèke li di yo, nou wè vèv sa a, li menm, li mete ti sa li genyen an. Sa vle di, li pa t bay sipèfli. Li pa t bay on sipli de sa ke l te genyen. Se tout sa nèt ke l genyen an, se li menm ki te bay. Kontrèman avèk lòt moun ki te gen anpil lajan yo te bay, yo bay plis ke sa yo, nan sa ke yo te genyen, yo bay plis paske yo te gen anpil. Men Jezi di, gade dam sa. Li bay ti sa ke l posede a. Men sa m vle fè nou konnen. Gen de bagay la. Premye bagay, lòske yon moun ap sèvi Bondye, ou pa kapab rete endiferan pou w pa kontribye nan travay Senyè a. Ban m redi sa ankò. Lòske yon moun ap sèvi Bondye, ou pa kapab rete endiferan pou w pa kontribye nan travay Senyè a. Kèlkeswa rich, kèlkeswa pòv, kèlkeswa mezi ke ou te genyen an, enben, tout moun leve epi kontribye. Ni moun ki gen anpil kòb, ni moun ki gen mwayèn lajan, ni moun ki pa gen kòb, tout moun nèt fè travay. E dezyèm bagay m ap pataje ansanm avè w, se ke tout moun bay selon kapasite yo. Bondye pa pran plezi nan kantite, Bondye pran plezi nan kalite. Se sa nou di douvan, souvan se ke lèzòm gade sou aparans, men Bondye gade nan kè. Li pa on kesyon de konbyen ou bay, men se avèk ki atitid ou bay la. Frè m avèk sè m yo, m ta renmen nou konprann Sa se yon jès ki temwanye relasyon w avèk Bondye. Sa se yon jès damou ki montre ke vrèman favè Bondye nan lavi w. Dam nan, vèv la t ap bay ti sa ke l te posede a. Li pa t konsène de travay lòt moun yo te genyen. Li pa t konsène de kantite lajan lòt moun yo te genyen. Li te vini sèlman, li fè sa li dwe fè. Konbyen nan nou ki pa ensètitid, nou leve dimanch, malgre Bondye pouvwa a vo bezwen. Malgre Bondye ba w yon kote pou dòmi, malgre kote Bondye ba w yon kote pou rete, li mete yon kay sou tèt ou, li ba w yon kle kote ou kapab antre chak jou. Malgre Bondye ba w mwayen pou al travay, malgre Bondye pèmèt ou kapab gen yon revni. Gen anpil nan nou ki deside, oh no, I'm not gonna give anything. Mwen ankouraje w pou ou kapab apresye travay Bondye nan lavi w. Gade ou menm ki kanpe la a, konbyen kòb ou te ka bay pou ou menm gen a opòtinite pou w kanpe. Gen anpil moun ki ta renmen nan plas ou, ou pa konnen. Gen anpil moun ki ta renmen jan w ye a, men, elas, yo pa kapab. Men Bondye fè w favè, m ankouraje w byeneme. Pa kite espri engratitid antre lakay nou, men moutre rekonesans nou pandan nou pral bay maten. Mwen envite nou e n ap di tout moun kretyen legliz la on gran mèsi pou patisipasyon yo nan kontribisyon legliz la. E kontribisyon an, li ogmante pa rapò a jan sa te konn ye. Lè nou di sa, nou te ka di nòmalman, yon premye fwa li te nan 8 pousan, li monte nan 11 pousan, nou te ka di de nos jours li anviwon a 14 pousan. Donk, n ap di Bondye mèsi pou sa. Pa bliye, ou kapab ale online nan grwi.gov/give, ou di mwens si website la ap ba w ti pwoblèm, se pou itilize in private browsing, se petèt yon cache ki fè sa, ou di mwens reset telefòn nan. Lè m di reset, m ta di restart telefòn oubyen computer. Yon lòt altènativ, ou ka itilize yon different browser. Sa vle di si w itilize Chrome, ou ka itilize Firefox oubyen Edge. Oubyen Safari si w gen Mac. Ale nan linaz.org/give, ou kapab bay tou. Mwen si e sèten ke ou te resevwa yon mail nan bwat postal ou de legliz la. Si ou pa ta renmen bay online, ou ka mail yon chèk nan adrès legliz la. E legliz la ap kontan e Bondye ap apresye jès sa. E nou konte sou ou e nou espere ke nou chak ki la fè eksperyans sa maten an pou nou bay. An nou priye Bondye pou ofrann sa. Seyè Etènèl, Dye pwisan, mèsi paske ou pèmèt nou kapab viv yon lòt vi jodi a. Nou kapab viv yon vi ki apa pou ou. Nou kapab santi prezans ou, nou kapab adore ou, non sèlman avèk bouch nou, avèk tout sans nou, avèk sa nou posede. Nan lè sa a, men anpil pitit ou ki pral kontribye. Genyen, Senyè, ki fè yon ak de fwa. Genyen, Senyè, ki sèlman rete k ap tann yon delivrans nan men w. E nou mande w, Papa, ke chak moun ki mete men pandan senmenn nan, pandan tout moman yo, ki kontribye, Senyè, pou travay sa a. Nou mande w ke ou va bay yon doub pòsyon benediksyon. E n ap tann, Senyè, delivrans e n ap tann temwanyaj ke kòman ou delivre pèp ou a. N ap tann benediksyon sa yo o non de Jezi. Amèn. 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 E kounye a, frè m avèk sè m yo, mwen vle raple nou ke Anvan nou tande mesaj pawòl Bondye, nou konnen Jesi, ki se pitit sè Makelouz e frè Jozye, li entène lopital depi yon senmenn. N ap mande ou pou nou kontinye priye pou Jesi, pou li kapab jwenn lagerizon. Donk, men se li menm kounye a menm, ki te gentan pre-rekòde mizik sa a kounye a. N ava sonje nan lapriyè. An nou tande ansanm. Amèn, amèn. Donk, mèsi Jesi pou mizik ke ou te gentan pre-rekòde. Nou envite tout jenn timoun nou yo ki jwe mizik, sitou, silvouplè paran yo, anrejistre yon mizik nou kapab pataje avèk legliz la. E kounye a nou rive nan lè, frè m avèk sè m yo, pou nou kapab pataje pawòl Bondye. Donk, a chak fwa nou toujou vwe nou la, nou santi nou rejwi, paske nou konnen gen yon mesaj pou ou. Nou gen yon mesaj espesyal pou ou maten an. E nou envite chak moun, an nou pran Bib nou, e kounye a menm pou nou kapab tande mesaj sa yo ki soti de la pa de Dye. Men jis avan nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou ta renmen mande Lespri Bondye pou gide nou. E nou kwè Lespri Bondye non sèlman ap gide nou, men l ap frape pòt kè ou, e konsa ou kapab kite Lespri Bondye fè travay li atravè mesaj sa a ke ou pral tande. Seyè, men nou nan prezans ou, men nou devan majeste ou, devan twòn ou, men nou kanpe, Senyè, devan ou, avèk men nou, avèk kè nou, avèk tout lespri nou. N ap mande ou ke pawòl ke nou pral pale nan lè sa a kapab genyen ase de pouvwa, ase de pwisans ki anvlope atravè pa pouvwa Sentespri ou e ki prale dirèkteman nan diferan direksyon. E nan direksyon sa yo, yo kapab touche frè avèk sè ki bezwen yon pawòl konsa. Pèmèt ke, Senyè, mesaj sa a kapab ede nou gen yon vizyon ki pi klè, ke yon, genyen yon meyè understanding de la parole de Dieu. Pèmèt ke chak pitit ou yo, Senyè, kapab ouvri lespri yo e lespri ou kapab akapare yo e ba yo yon meyè konpreyansyon de pawòl ou, non sèlman pou jodi a, men pou tout tan gen tan. Amèn. An nou tounen ansanm avè m nan Matye chapitre 13, le vèsè 10 pou rive vèsè 13. Men sa pawòl la di. Disip yo pwoche bò kote Jezi. Yo mande li, Poukisa ou pale an parabòl ak moun yo? Jezi reponn yo, Nou menm, Bondye fè nou favè sa a pou nou konnen sekrè peyi wa ki nan syèl la. Men yo menm, yo pa resevwa favè sa a. Paske moun ki genyen deja, y a ba li ankò. Konsa, l a gen pi plis pase sa l bezwen an. Men moun ki pa gen anyen, y a wete nan men l menm ti sa l te genyen an. Se poutèt sa m ap pale an parabòl ak moun sa yo, paske lè y ap gade yo pa wè, lè y ap koute yo pa tande, ni yo pa konprann. Pawòl Bondye. Frè m avèk sè m yo, nou rive nan yon faz nan ministè Jezikri sou latè. Pandan Jezi ap preche, pandan Jezi ap ale de vilaj an vilaj, yon bagay ki sèten, se ke gen anpil moun ki t ap swiv Kris la. E tout moun ki t ap swiv Kris la, yo t ap swiv avèk yon bi. Yo te gen pwòp bezwen pa yo ke yo te bezwen satisfè. Ou di mwens, yo tout t ap poze tèt a yo kesyon, Kis moun nonm sa ye? E yo tout, yo t ap chèche yon bagay ki konsekan pou tèt pa yo. Jezi, pandan l te sou tè a, li pa t sèlman konn fè mirak. E yonn nan bagay fò m di nou, ki te fè anpil moun ap swiv Jezi, se ke yo te bezwen wè mirak. Anpil moun t ap swiv Jezi paske yo ta renmen yon mirak fèt devan yo, non paske yo te kwè, men yo ta renmen pou yo patisipe, pou yo wè avèk de je yo kòman yon nonm ap fè mirak. Jezi pa t sèlman kontante li de fè mirak. Jezi pa t sèlman kontante li de geri malad. Jezi pa t sèlman kontante li de leve moun mouri. Jezi pa t sèlman kontante li de fè de pou mache sou lanmè, men Jezi tou te kontante li de ansèyman ke l ap bay disip yo, de ansèyman ke l ap bay moun ki t ap swiv yo. Ansèyman sa yo, yo pran plizyè fòm. E nan fòm, yonn nan fòm ke Jezi itilize, se fòm sa yo rele parabòl. Sa yo rele yon parabòl? Yon parabòl, se yon jan literè. M te ka di se yon fason de pale. Se yon fason pou kominike. Parabòl soti nan mo parabolo, li vle di yon similitid, oubyen ou di mwens yon konparezon. A chak fwa Jezi ap anseye, li eseye fè yon konparezon avèk yon bagay ke moun yo konnen deja pou l eksplike yon bagay ke yo pa konnen. Se pa Jezi ki envante parabòl. Jezi pa envante parabòl. Parabòl se yon jan literè ki te egziste deja menm dan Lansyen Testaman. Genyen nan pwofèt yo ki itilize parabòl, tankou Ezekyèl. Men Jezi pral itilize parabòl paske li santi moman an li pwopis pou moun k ap tande l yo, pou yo kapab sezi pawòl sa. Jezi itilize parabòl pou divès rezon. Men, frè m avèk sè m yo, parabòl, lepli souvan, pa toujou eksplikatif. Sa mwen vle di, se ke lè yon moun ap pale de an parabòl, ou oblije ouvri lespri ou pou konnen sa sa vle di. E Jezi itilize parabòl prèske nan tout sa l ap di. On tyè nan tout sa Jezi t ap anseye, se an parabòl yo ye nan Bib la. Nou di w, enben, Jezi te itilize parabòl yo sitou pou li kapab revele wayòm syèl la. Li te vle yo fè yo konprann mistè ki genyen nan lavi y ap mennen avèk Kris la. Enben, n ap jwenn parabòl sa yo ke Jezi preche a sitou dans les synoptiques. Sinoptik, kòm ou konnen deja, ce sont les livres, ce sont les trois premiers, se twa premye liv nan Nouvo Testaman, yo rele yo sinoptik, ki vle di sanblab, yonn, sa w jwenn nan yonn, w ap jwenn li nan lòt. Les évangiles synoptiques, se Matye, Mak, Lik, paske yo repete, oubyen yonn repete lòt, ou di mwens ankò, chak evènman ou jwenn nan yonn, ou kapab jwenn li nan yon lòt. Enben, parabòl yo, le pli souvan, gen, ou kapab jwenn, gen de parabòl ke Jezi rakonte, se sèl Matye ki di li, ou di mwens se sèl Lik ki di li, ou di mwens ankò, se sèl Mak. Men gen parabòl, ni Matye, ni Lik, ni Mak, yo repòte parabòl sa yo. Ou te ka mande, Pastè Joas, sa sa enterese m? Poukisa n ap pale, nou ta renmen konprann parabòl? Wi, paske tout ansèyman Jezi yo, yo baze sou de parabòl, ou menm k ap li Labib, si w pa konprann, si w pa kite Lespri Bondye dirije ou, si w pa konnen sa parabòl ye, enben w ap endui an erè. Yon parabòl itilize eleman senp pou eksplike yon verite, swa yon leson moral ou di mwens swa yon leson espirityèl. Pafwa, Jezi itilize nan parabòl li, limyè. Tout moun konnen sa limyè ye. Jezi itilize nan parabòl li, sèl. Tout moun konnen sa sèl ye. Jezi itilize nan parabòl yo, pen. Tout moun konnen sa pen ye. Parabòl sa yo, Jezi itilize yo pou kapab konvenk mwen menm, pou konvenk ou menm, pou ede pèp li a konprann pawòl. Men, sa ki enterese nou jodi a, se ke nan Matye chapit 13, vèsè 10, Jezi te fin pale avèk tout yon foul moun, epi li ba yo yon parabòl. Disip yo oblije rele Jezi sou kote pou l di l, Poukisa ou pale an parabòl ak moun yo? E Jezi pral bay rezon an, e plizyè rezon ki pa eksplisitman evoke nan tèks la, men nou pral wè poukisa Jezi pale an parabòl. Premyeman, se ke Jezi, yon pwofesi te dwe akonpli. Yon pwofesi dwe akonpli. Tout moun konnen kisa yon pwofesi ye. Yon pwofesi se yon evènman ki te deja predi nan yon tan pase ke evènman sa pral rive dans le futur. Lapè Bondye avè nou. Yon pwofesi se yon evènman ke yo deklare dans le présent dont l'accomplissement sera fait dans le futur. On pwofesi se yon bagay yon moun di w jodi a, men li p ap rive jodi a, l ap rive nan on tan, nan on tan ki pral vini, men yo pa konn kilè. Enben, Labib te gentan predi ke Jezi, lòske l vini sou latè, l ap pale an parabòl. Jezi, lòske li te gen pou vini sou latè, Jezi potko menm met pye l sou latè, enben Labib te gentan anseye ke Jezi, lè l vini, li pral preche an parabòl. Nan Sòm 78 vèsè 2, nou jwenn kote pwofesi sa a te gentan pale. Nan Ezayi chapitre 6 vèsè 9, nou jwenn kote pwofesi sa a te deja deklare ke Jezi li menm, lòske l vini sou latè, l ap preche an parabòl. A, gen yon bagay mwen vle fè nou konnen anvan m ale pi lwen. Se ke lè pwofesi konsènan de Jezikri, yo gen pou yo fèt, yo gen pou yo akonpli. Lakonplisman dè pwofesi genyen pou fèt kanmenm, paske menm si yo te di nan Ansyen Testaman, y ap rive nan tan an kanmenm. Se sa k fè, byeneme, nou pale de pwofesi, de yon seri de bagay ki gen pou vini dan lemonn. Depi se bagay ki di nan Labib, yo gen pou yo fèt kanmenm. Se sa k fè, nou pa kab dekouraje kote nou ye la a. Nou pa kapab santi nou delese. Nou pa santi nou pa vle pou nou pèdi espwa, paske Jezi di nou yon bagay. Konnen yonn nan pwofesi Jezi fè nou? Jezi pale, li di, M prale. Nou konsidere sa kòm yon pwomès. Li di, l ale, l al prepare yon plas. Li di, afin kote m ye a, se la nou va ye tou. Jezi al prepare yon plas. Sa se yon gwo pwofesi, wi. L ale, l al prepare yon plas. Di, kote m ye a, nou menm tou, nou prale la. Yon lòt pwofesi, se ke Jezi di, m ap retounen vin chèche nou. Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Alelouya. Tout moun ki mouri nan Jezi yo gen pou resisite premyèman. Sa se yon pwofesi. M vle nou konprann sa ke pou nou pa vle pran, m pa vle nou pran espri de pwofesi a la lejè, se ke lòske yon pawòl di nan labib, si li pa akonpli jodi a, l ap akonpli demen, si li pa akonpli demen, l ap akonpli aprè demen. Jezi pale an parabòl non sèlman pou ke sa k te di a akonpli, men osi Jezi pale an parabòl pou l kapab revele wayòm syèl la. Gon seri de verite ke Jezi ap pale avèk disip yo. Gon seri de verite Jezi ap deklare avèk disip yo konsènan le royaume des cieux. Yo pa kapab konprann paske bagay ki soti nan syèl yo, yo pa tèlman dekri nan yon fason pou mwen menm avè w konprann, Jezi oblije itilize eleman natirèl pou li kapab eksplike des éléments surnaturels. Jezi itilize dlo pou li kapab pale de bagay ki nan syèl la. Jezi itilize pale de pen pou li kapab pale de bagay ki nan syèl la. Jezi itilize grenn y ap simen pou kapab pale de wayòm syèl la. Frè m avèk sè m yo, m pa ta renmen pèsòn rete nan inyorans. M pa ta renmen pèsòn moun pran nan pyèj pèlen kote anpil fo pwofèt, anpil moun ap preche pawòl Bondye dwat e gòch. M ta renmen nou konprann ke lòske Jezi pale an parabòl, genyen, li genyen on objektif. E yonn nan objektif yo, m sot di nou la, se ke non sèlman li genyen pou li akonpli se ke la pwofesi, men osi pou revele la pawòl de Dye. Oubyen mwens pou revele le wayòm de sye. Men tou, Jezi te itilize pwofesi pou te kapab, pou l pa t bay ènmi yo pye sou li. Les ennemis de Jésus, à savoir les pharisiens, les sadducéens, les scribes, mesye sa yo te toujou genyen de kesyon pyèj pou Jezi. Jezi pa t oblije ale pou l pale dirèkteman, men li te itilize de alegori, li te itilize de metafò, e li te itilize esplisitman de parabòl, kote li itilize mwayen natirèl pou l pale avèk pèp la, paske Farizyen yo t ap eseye bay Jezi yon seri de kesyon ke li menm ki te kapab mete l nan pyèj. Jezi pa pran nan pyèj. Nan Lik 13, vèsè 53, ou n ap wè sa. Jezi pa pran nan pyèj Sadiseyen yo. Jezi pa pran nan pyèj skrib yo, Jezi pa pran nan pyèj Farizyen yo, men, okontrè, li te konsantre sou lansèyman, e lansèyman sitou atravè de parabòl. Men ou konnen, se pa sèlman Jezi t ap anpeche pou l pa pran nan pyèj ke li te preche an parabòl, men Jezi te preche an parabòl paske li te vle kaptive atansyon pèp la. Yonn nan fason tout moun konnen pou w kapab kreye enterè pou sou moun k ap tande w la, sitou lè w gen yon gwo gwoup moun, ou itilize istwa. Istwa se yonn nan jan literè ke tout moun as renmen, yo renmen tande istwa. E ou menm, m pa konnen pou de nos jours, nou konnen lè nou leve an Ayiti, le swa, tout moun reyini ansanm pou bay des istwa. Kote paran ap bay istwa, kote jenn moun ap bay istwa, tout moun gon istwa y ap rakonte. E Jezi te konn itilize jan sa a pou kapab kaptive entrè, enterè pèp la. Pou l kapab atire atansyon pèp la. E Jezi, atravè parabòl yo, li non sèlman kreye enterè, men li t ap eseye, li atire atansyon pèp la. Yonn nan lòt bagay mwen vle di nou, se ke yon parabòl, li genyen omwen de eleman prensipal. Li genyen de eleman prensipal, yonn se sa ki pale, ki revele a, lòt la se sa ki pral eksplike a. Li pèmèt ou kapab deside pou ou menm pou konnen kisa sa vle di. E yon parabòl pa toujou fasil pou moun konprann. Li mande yon eksplikasyon pwofon, li mande yon fason, yon eksplikasyon ki ale odela de konpreyansyon nou pou nou konnen kisa sa vle di. Li mande pou chak moun ta fè yon etid apwofondi. E disip yo santi ke Jezi ale twò lwen nan ansèyman sa a, li mande yo, yo mande Jezi, fò w pa, fò w ta di nou poukisa ou oblije pale an parabòl. Poukisa ou bay moun yo parabòl? Dènye eleman m ap pataje avè nou, Jezi pale an parabòl, li di, mesye, nou konn sa k pase? Nou menm, nou se moun ki byennere. Nou se moun ki byennere paske Bondye pèmèt nou konprann mistè sa yo. On mistè se yon bagay, se yon eleman ki vwale, pèsòn moun pa kapab konprann. Li di nou chanse. Nou, Bondye fè nou favè. Nou kapab konprann mistè sa yo, men yo menm yo pa konprann. E si nou ale nan lòt vèsè a, Jezi reponn li di, Moun ki gen deja, y ap ba yo pi plis. M pa vle nou konfonn lefèt ke Jezi di moun ki gen deja yo va ba yo pi plis. Jezi pa pale de lajan. Jezi ap pale de konesans. Jezi pa pale de lajan. Bon, Jezi pa pale de richès. Jezi ap pale de konesans. E youn nan pwoblèm ki nou gen jodi a, se ke lèzòm, yo pa chèche konesans, y ap chèche mirak. Youn nan pwoblèm nou fè fas de nos jours, se ke lèzòm pa chèche la parole de Dieu, yo pa chèche konprann la parole Bondye, yo ap chèche kote gen yon espektak. Jezi atire atansyon nou sou moun ki gen ti pa ki gen konpreyansyon de la pawòl, moun sa yo ap konprann pi plis, moun k ap etidye pawòl Bondye ap vin konprann pi plis, moun ki adapte yo a la pawòl de Dye ap vin konprann pi plis, men moun ki pa vle adapte yo a la pawòl de Dye, yo vwe a la pèdisyon. Moun sa yo detounen yo nèt de la parole de Dieu. Moun sa yo se espektak yo renmen, se mirak yo renmen, se wewey, se wewey, se sèl sa yo renmen. Men se kòmsi m te kapab di w, se lòske y al chita nan yon teren foutbòl, y ap frape men, ale wi, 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 se vre, wi, wi, se vre, ba se balon an, se sèl sa y ap gade jwè k ap jwe. Yo de espektatè. Jezi di, nou menm nou chanse, nou pa espektatè. Bondye revele nou mistè sa yo. Nou pa de moun k ap mache kote gen espektak. Nou pa de moun k ap mache kote moun ap fè moun wè. Men nou se moun k ap mache dèyè la compréhension de la parole de Dieu. E se poutèt sa, Jezi revele nou. Lòske nou menm antanke kretyen, lè w vin legliz, ou dwe chèche konprann la parole de Dieu. Nou pa ta dwe sèlman vini la, kontante nou sèlman ou chita devan yon ekran sèlman pou tande pawòl, sèlman pou gade, men se pou konprann pawòl Bondye. Ban m di nou sa, konnen, yonn nan bagay ki tris, se ke gen anpil moun ki ale legliz. Lè yo pli eksite, se lòske yo tande yon predikatè ap preche. Yo konnen frè entèl te gen yon pwoblèm. Yo konnen sè entèl te gen yon pwoblèm. Lè yo tande predikatè a manyen pwoblèm sa a, se lè sa a ou tande moun yo kòmanse di, Beni swa Letènèl, mete pou yo, ba yo. Men yo menm yo chita la, yo pa gen anyen. Yo santi yo tankou yon tanbou. Y ap rezone, men yo pa gen sibstans. Se poutèt sa Jezi m di m, enben m ap pale avè yo an parabòl menm, paske moun sa yo pa konprann, yo pa aplike kè yo a la sajès, yo pa vle aprann, yo pa vle mete tèt yo nan kondisyon pou yo aprann. Lòske w vin legliz, se pa afè moun nou vin regle. Se lòske w vin legliz, se pa zafè moun nou vin chèche pou konnen. Lòske w vin legliz, se pa legliz, se pa afè moun, se pa moun nou vin detwi, se pa moun nou vin pale mal. Okontrè, lòske w vin legliz, si w gen yon, ou dwe gen yon objektif pou w konprann la parole de Dieu. E Jezi di, se poutèt sa, M ap pale an parabòl ak moun sa yo, paske lè y ap gade, yo pa wè. Y ap gade, men yo pa wè. Nou menm, antanke Ayisyen, nou konn toujou gen yon pawòl nou di konsa, timoun sa yo pa tande. Timoun yo pa tande, yo pa tande, yo pa tande. Sa, èske yo gen pwoblèm yo pa tande? Èske yo gen pwoblèm nan zòrèy? Men pwoblèm yo pa tande a se ke yo tande nan zòrèy yo, men sa w di yo fè a, yo p ap fè li. Se konsa Jezi te trete ses interlocuteurs, moun ki t ap tande pawòl yo, se konsa Jezi te trete yo, yo menm yo la, y ap gade w, yo pa wè. Yo gen, yo tande, yo pa tande. Yo gen zòrèy, pawòl la antre nan zòrèy yo, men se kòmsi yo pa tande, paske yo pa aplike anyen ditou. Frè m avèk sè m yo, kisa ou kapab ekspekte nan yon parabòl? Yon parabòl, ou pa, se pa sèlman pou tande, men parabòl la, li pale dirèkteman a ou menm. Lapè Bondye avè w. Lòske yon parabòl, lòske yo bay yon parabòl, lòske w ap li yon parabòl nan Labib, kèlkeswa kote w ap li parabòl la, se pou w picture ou menm menm nan parabòl la. Toutotan ou pa ka wè tèt ou nan parabòl la, sè ke gon bagay ki manke. Gen de fwa, gen anpil moun k ap se bay parabòl, y ap pale an parabòl, se pren y ap tire. Men fòk ou menm, antanke kretyen, moun k ap li la parole de Dieu, si ou vle konprann vrèman, fòk ou picture, se pou w gade tèt ou, se pou w wè ou menm andedan parabòl sa. Nou pral fini, men m vle ede w konprann kòman ou kapab wè tèt ou nan parabòl. Nan Matye chapit 13, parabòl semè a. Parabòl sa a, se li menm ki sisite disip yo pou di Jezi, poukisa w ap pale an parabòl konsa? E Jezi bay parabòl la, li di, te gen yon nonm ki te soti pou l al simen. Li simen grenn. E pandan l ap simen, gen kèk grenn ki tonbe bò chemen. Zwazo vini, yo manje yo. Yon pati grenn tonbe nan mitan wòch, kote ki pa t gen anpil tè. Grenn sa yo leve byen vit, paske yo pa t antre fon anba tè a. Men, lè solèy la chofe, li boule ti plant yo, yo cheche, paske rasin yo pa t fon. Yon lòt pati tonbe nan mitan pikan. Pikan yo grandi, yo toufe bon ti plant yo. Men, yon lòt pati ankò tonbe nan bon tè, yo donnen, genyen ki bay 100 grenn, lòt bay 60, lòt bay 30. Si yon moun di yon pawòl konsa devan w, sa sa vle di? Gen anpil nan nou ki di konsa, m pa konn fè jaden, m pa konn sa w vle di la. Gen anpil nan nou ki di, depi m piti m pa janm wè kote moun ap plante, enben m pa konprann sa vle di la. Men Jezi bay parabòl sa a avèk tout moun ki t ap tande yo, men se sèl a disip yo li te eksplike parabòl la. Se sa Jezi te vle di, ke moun ki genyen, y a va gen pi plis. Kòman nou ka wè tèt nou kounye a nan parabòl sa a? Ou ta di, men ou pa konn simen. Ou ka di ou pa konn fè jaden. Ou pa nan parabòl la? Wi, nou nan parabòl la. An nou wè kisa semè a. Moun k ap simen an, se moun k ap preche pawòl la. Grenn nan se pawòl Bondye a menm. Grenn nan tonbe plizyè kote. Li tonbe lakay mwen, li tonbe lakay ou. Li tonbe lakay nou tout. Men sepandan, grenn sa a pa fè menm efè. Pwoblèm ki genyen an, se ke sòl la pa menm. Gen anpil moun ki tande mesaj pawòl Bondye jodi a ki mete an aplikasyon. Men gen anpil moun tou ki tchwipe pawòl la. Gen anpil moun tou ki tande pawòl la yo renmen li, men Satan antre nan kè yo, li detwi li. Gen anpil moun lakay nou, pawòl la pa ka grandi. E diferans ki genyen nan parabòl sa a, se ke genyen yon seri de sòl ki diferan. M vle w konprann. Pawòl Bondye a pa gen diferans ladan l. Grenn nan pa gen diferans ladan l. Se menm pawòl la. Nou pa menm bezwen jije fè oubyen fè konpare legliz. Depi se legliz k ap preche la pawòl de Dye, pawòl la rete menm. Lòske pawòl la rete menm, enben l a pral tonbe lakay ou, l ap tonbe lakay tout moun, enben se la a pawòl la pral fè diferans lan. Èske pawòl Bondye a kapab jèmen lakay ou? Sa mwen te di nou, lòske nou li yon parabòl, wè ou menm nan parabòl la. Èske pawòl Bondye a ka jèmen lakay ou? Èske pawòl Bondye a, lòske l simen, èske l jèmen lakay ou? Ey! Ou kapab pale de tèt pa ou. Mwen menm, sa mwen kapab wè se aparans, men ou menm ou konnen byen kòman lakay ou ye. Èske pawòl Bondye ki tonbe lakay ou yo, yo jèmen? Èske pawòl Bondye ki tonbe lakay ou yo, èske yo pote fwi? Èske pawòl Bondye ki tonbe lakay ou yo, èske yo donnen? Èske pawòl Bondye ki tonbe lakay ou a, lòske l plante, Satan pa rache li? Frè m avèk sè m yo, gen anpil moun menm, pawòl Bondye a pa menm ka tonbe lakay yo. Fòk nou konprann Lespri de Dye atravè lè parabòl. E m p ap rete, men m vle di nou sa, gen yon lòt parabòl nan Mak chapitre 13 vèsè 28, oubyen 23, 28, pou kontinye, kote li pale de parabòl pye fig la. E Jezi di, on pye fig, li pa donnen, mèt li te bezwen li pa jwenn li, lefètke li pa donnen, l ap koupe sa jete. Kote ou wè tèt ou nan parabòl sa a? Èske se ou k mèt fig la? Oudimwens, èske se ou k pye fig la? Jezi pwononse yon jijman. Si nou menm kretyen nou pa ka pwodui, nou pa gen rezon dèt nou. E sa Jezi ap chèche atravè parabòl sa, pou fè nou konnen ke nou menm, antanke kretyen, nou dwe pwodui. Nou dwe bay fwi. Mwen swete ke atravè pawòl sa yo, nan tout parabòl ki genyen nan Labib la, nan tout parabòl Jezikri yo, anviwon 36 nan yo, kote lòske nou pral li yo, nou pral mete yo an aplikasyon. Nou pral wè tèt nou. Se pa sèlman pou nou li, pou nou li. Se pa sèlman gade ou li epi ou ale. Men, parabòl se yonn nan jan literè ki mande yon meditasyon. Nou ta renmen frè m avèk sè m yo, pou nou pran pawòl sa yo, pou nou medite yo. Pou nou non sèlman medite yo, men pou nou mete yo an aplikasyon. Frè m avèk sè m yo, m ap di nou sa, pawòl la, nou pa kab sèlman ou gen Bib, se vre, men pa gen moun ki mete pou pawòl la an aplikasyon. Se sa k fè nan Oze chapitre 4 vèsè 6, Bondye menm pale, li di, pèp mwen an fin detwi akoz de konesans. Gen anpil moun ki pa konprann sa yon parabòl ye. Men jodi a, m ta swete nou konprann ke parabòl Jezikri yo, se mesaj ke li voye pou mwen menm, se mesaj ke li voye pou ou menm. Se pa mesaj li voye pou lòt moun. Parabòl la se pa ba w li ba ou l pou al voye toya sou lòt moun. Parabòl la li pa ba ou li pou al fè koze avèk lòt moun. Men okontrè parabòl la li ba ou yo mesaj sa yo pou yo kapab aplike nan lavi w. Jezi di pa bliye ou se limyè monn lan. Se vre ou pa yon anpoul. Se vre ou pa gen yon kouran ploge nan ou menm. Men sepandan yon limyè ou konnen sa objektif yon limyè. Yon limyè se limyè li pote limyè tout kote. Se vle di ou menm tou ou se yon ajan de limyè. Li vle di kon nou menm tou nou se sèl latè. Donk sa se yon lòt jan metafò ankò. Nou konprann ki wòl nou. Si nou konprann antanke kretyen, sa sa vle di, nou menm, pou nou, si nou mete pawòl Bondye an aplikasyon, si nou pa rejte konesans, enben nou menm, n ap kapab vrèman yon kretyen. Non sèlman yon kretyen nan pawòl, men yon kretyen nan karaktè nou, jan Jezikri mande nou an. Frè m avèk sè m yo, an nou kenbe pawòl Kris la. An nou pa rejte ansèyman yo. An nou pa sèlman rete dè espektatè pou n ap kouri rele woy woy, men an nou konprann, an nou pran tan nou pou nou li pawòl Bondye a. An nou pran tan nou pou nou li parabòl yo. An nou pran tan nou pou nou aplike pawòl Bondye a nan lavi nou. E konsa, pawòl sa yo va ede nou, soustenn nou e ede nou rete fèm jiska lavènman de notre Seigneur Jésus-Christ. Qu'il en soit ainsi pour vous jodi a. Amen. Amen. Mwen ta vle di ou sa Jezi fè pou kè mwen. Depi mwen te jwenn ni kòm bon zanmi mwen. Mwen ta vle di ou jan lavi m chanje konplètman. E kè mwen te ranpli avèk kontantman. Pèsonn pa janm renmen mwen kon Jezi. Pa gen yon lòt bon zanmi kon li. Nanpwen lòt k ap blanchi peche m ki wouj anpil. O, ala li te renmen. Frè m avèk sè m yo, aprè yon pawòl konsa, li bon pou mwen menm ansanm avè w nou ta pran ti tan pou nou reflechi sou ansèyman ke n ap tande e sou kòman nou aplike ansèyman sa yo. Mèsi Seyè, paske ou pèmèt ke nou menm, nou ka genyen mesaj sa yo, kote ou ban nou yon kapasite pou nou konprann parabòl yo. Mèsi paske ou pèmèt chak pitit ou jodi a kapab konprann lòske nou li parabòl yo pou nou wè tèt nou nan pawòl yo. N ap mande w, Senyè, mete lavi nan nou menm. Mete konesans nan nou menm. Ouvri entèlijans nou pou nou konnen kòman, Senyè, pou nou aplike pawòl sa yo. Nou priye w, Senyè, ke gras ou avèk pouvwa ou kapab devèse sou chak pitit. Nou rive nan lè kote nou pral kite platfòm sa a. Men n ap mande w, Seyè, ke Lespri Sen ou kapab dirije nou e kondwi nou. Ale ansanm avè nou kote nou va pase. Deja nou priye w, Senyè, pou chak pitit ou. Ke lavi yo chak pwoteje. Nou mande w ke zan ou ka depeche zanj ou yo pou w kapab gade yo. Espesyalman, Senyè, chak manman ki gen yon pitit k ap bay tete konnen. Chak dam ki ap pote yon pitit. Chak moun ki malad. Chak moun k ap soufri. E semèn sa a nan men w, e n ap mande w, Senyè, ranplase tristès avèk lajwa. Mande w gras sa yo dans le nom précieux de Jésus-Christ. À lui seul la gloire Sentespri. Amen. Non pas à nous, non pas à nous, Éternel, mais à ton nom nous donne gloire, honneur et louange. Sur ces paroles, que la grâce de notre Seigneur Jésus, l'amour du Dieu le Père, la communication intime de l'Esprit Saint, reste et demeure dans vos cœurs, non seulement pour ce jour, mais jusqu'à la consommation des siècles. Restez en paix, que Dieu vous bénisse. Bondye beni nou byeneme, e ke nou pase yon bòn semèn anba pwoteksyon Papa Bondye.